Yon manman ki gen 2 bèl timoun, yon manman ki gen 2 bèl timoun sa yo pou yon mari. Arive jete timoun sa yo. Paske mari a pa t gen pitit avèk manman an, paske mari a pa t gen pitit avèk manman an, sou manman an, li fè anpil presyon sou manman an pou l al jete timoun sa yo. Se yon videyo ki vrèman tris, se yon videyo ki gen anpil bèl leson moral e ki gen anpil bèl leson moral. Rete swiv li de kòmansman jiska lafen. De kòmansman jiska lafen. Lori se yon jèn dam ki posede 2 bèl timoun. Li te arive separe avèk papa yo. Li te arive separe avèk papa yo. Men li te vin renmen avèk yon jèn gason. Pa t sispann fè presyon sou manman an, pa t sispann fè presyon sou manman an pou l al jete timoun yo. E manman reponn pou di cheri, timoun yo deja pa m. Pou di cheri, ki kè m ap gen pou m al jete timoun sa yo? Ki kè m ap gen pou m al jete timoun sa yo? Sa se afè ki gade w. Mari a di, sa se afè ki gade w. Kay sa a se pa m li ye. Kay sa a se pa m li ye. E mwen ki pou deside kisa k pou fèt. E mwen ki pou deside kisa k pou fèt. M ap oblije mete w deyò a tou de timoun ou yo. M ap oblije mete w deyò a tou de timoun ou yo. E li di, gen plezi pou m ta pran avè w anndan kay sa a, gen plezi pou m ta pran avè w anndan kay sa a, mwen pa ka pran yo. Men akoz de yo menm, li di mwen swete ke ou aksepte. Li di mwen swete ke ou aksepte. Wi, mwen aksepte. E dam nan di, avèk dlo nan zye, avèk dlo nan zye, dam nan chwazi abandone timoun yo. Dam nan chwazi abandone timoun yo. Anben, li pran yon ti valiz. Anben, li mete kèlke rad timoun yo. Li mete kèlke rad timoun yo. E li pran twal wouj. Li bande zye timoun yo. E li di yo, li pral mennen yo nan makèt. Li pral mennen yo nan makèt. E lè manman rive yon kote, e lè manman rive yon kote, pil fatra, yon kote ki te vrèman sal. Kote a vrèman sal. Li kanpe ak timoun sa yo. Li kanpe ak timoun sa yo. E li pran valiz ki te nan do l la. E li pran valiz ki te nan do l la. Li bay tifi a. Li anbrase timoun yo. Li anbrase timoun yo. Lè l anbrase timoun yo, dlo kòmanse soti nan zye l. Dlo kòmanse soti nan zye l. Li pa t janm swete. Paske li pa t janm swete. Men akoz de presyon mari a, men akoz de presyon mari a, abandone pitit yo. Li oblije abandone pitit yo. Lè l fè yon lè, timoun yo pa janm gen nouvèl manman an. Timoun yo pa janm gen nouvèl manman an. Deside retire twal la nan zye l. Deside retire twal la nan zye l. Lè l fin retire twal la nan zye l, li retire l nan zye frè l la tou. Lè l fin retire twal la nan zye l, li retire l nan zye frè l la tou. Y ap konstate. Se lè sa a ke manman an pa t bò kote yo a. Ke manman an pa t bò kote yo a. Lè yo gade wè kote yo ye a vrèman sal. Lè yo gade wè kote yo ye a vrèman sal. Men dlo kòmanse soti nan zye yo. 2 semèn aprè, timoun yo pa t janm tande nouvèl manman an. Timoun yo pa t janm tande nouvèl manman an. Yo pran raje a pou yo. Yo pran raje a pou yo. Yo pa janm jwenn yon moun ki aksepte resevwa w lakay yo. Ki aksepte resevwa w lakay yo. E pandan ke sè a ap mache ak ti frè a, e pandan ke sè a ap mache ak ti frè a, sè m, ti frè a di, mwen santi m vrèman grangou. Mwen santi m vrèman grangou.